Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa nou an ki se TG Prodz. Ankò yon fwa, nou kontan jodi an e pou nou kapab pataje yon lòt ti videyo ansanm avèk ou ki ase enpòtan. E nou te fè yon premye videyo deja kote nou te montre w yon aplikasyon ki fonksyone gratwit e ki ap ba w entènèt gratwit e nou te fè yon premye videyo deja. Men pa rapò avèk difikilte ke nou rankontre nan aplikasyon sa, nou pa konnen èske gon kantite de megabay ke yo bay. E lè kantite megabay la fini, epi ou pap kapab use li ankò. Epi, enben, tout moun ke m te refere aplikasyon an, yo te kòmanse ap itilize li. Epi menm mwen menm tou, m rive yon kou de wout, aplikasyon pa t fonksyone ankò. Ta sanble gen kantite megabay ou kapab itilize nan aplikasyon an. Enben, pa pale de rechèch ke mwen fè ankò, mwen jwenn yon lòt aplikasyon ki fonksyone sou menm stil lan, e nou chwazi pote l pou ou menm. Sa ka rive ou menm ou t ap use premye aplikasyon an, li fini. Ebyen nou pote yon dezyèm aplikasyon pou ou menm. Nan aplikasyon sa w ap bezwen men ni li rele EC Tunnel Pro. EC Tunnel Pro swiv jan li ye a. Ok, pa rapò a kote m ye a, entènèt la li vrèman ba. Sa fè m pa alime entènèt pou m te ka al chache l pou ou e sou Play Store. E gade logo a byen, ok, gade logo a byen pou w kapab wè sa w pral chache a, ou pa pran nenpòt pou li. Jan ke mwen te di w deja nan premye videyo aplikasyon entènèt gratwit lan, li fonksyone daprè de kapasite entènèt ou a. Si w gen yon entènèt ki pwisan, w ap wè l pwisan. Si w gen yon entènèt ki fèb, w ap wè l fèb. Ou dwe toujou limen data w la. Ok, data. Ou dwe toujou alime data. Ok, depi data pa alime, ou pap kapab itilize l. W ap wè, li tout pap menm mache. Fòk data li alime, fòk ou fonksyone entènèt la li ouvè. Ebyen, aprè sa, l ap fonksyone nòmal. Ok, nou pral lanse aplikasyon an montre w kòman w kapab arive fonksyone avèk li. Ok, sa se aplikasyon an k ap lanse la. Sa se entèfas aplikasyon an, men ni. E nan pati anlè a la, ou kapab chwazi yon peyi ki fè w plezi. Ok, ou kapab chwazi yon peyi ki fè w plezi. Ok. Nan pati dezyèm ki anba la, ou pa ka chwazi sa w vle. W ap chwazi Jamayik, Digicel, Ayiti. W ap wè, lè w klike ladan li, e w ap desann, ou desann, ou desann, ou desann jiskaske ou jwenn, wè. Lè w klike sou li dabò tout espas sa yo, w ap desann, w ap chache Jamayik, Digicel, Ayiti. Wè. Tout sa yo se Jamayik ke yo ye, tout sa yo se Jamayik. W ap chwazi Jamayik, Digicel, Ayiti, Free. Ok, Jamayik, Digicel, Ayiti, Free. Apre sa, w klike sou li. E apre sa, anba la, ou chwazi sa w vle ladan l. Ou chwazi nan ti espas sa la. Ou chwazi sa w vle. Apre sa, w klike sou bouton Start la. Lè w klike sou Start, w ap wè l di m aplikasyon data li pa ouvè. Sa vle di pou l fonksyone, fòk entènèt ou a li ouvè. Ou pa bezwen gen megabay sou telefòn ou, ou pa bezwen fè megabay pou fonksyone. E apre sa, depi w fin klike sou Start, epi anlè a la, w ap wè yon ti kle. Bò la, w ap wè yon ti kle. Epi nan lòt bò, w ap wè yon lòt ti bagay k ap parèt. Epi apre sa, sa w tande a, aplikasyon nan fonksyone nòmalman. Ban m eseye gade m ka ouvè entènèt la, si li ka fonksyone. Ok, mwen wè. Ok, entènèt la ouvè la. M klike sou Start, ok. Donk, kounye a la, m klike sou Start, ou tande l fon ti men ni, w ap wè yon ti sou bò dwat mwen an, yon lòt bagay k ap parèt.